pa ka fè politik. Tande byen sa m di w, m ap repete l ankò. Depi w wè moun nan nan politik, an menm tan w wè li menm s on òm dafè oubyen s on fanm dafè, m ba w garanti, l ap al toujou vle chèche monopòl, l ap al toujou vle pran yon seri de bagay, s on chwa pou w fè politik la. W ap wè. Mwen menm, senatè, mwen, m pa gen chans. Paske a chak fwa m poze yon kesyon, li lage m, li lage m nan kouri. Ah non, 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 w ap pale la, w ap mete m nan pwoblèm. M ap pale nan sans jeneral. Ok. Ou wè, si w wè yon lidè politik rich, konnen se vòlè l ye. Wi. Konnen li kowonpi. Depi w wè yon lidè politik rich. Sa vle di, se yon chwa pou fè. Tankou wè nou menm, w ap wè depi nou leve, nou o sèvis politik lan. Poukisa? W ap wè se nou k ap anonse sa k ap vini yo, sa k ap vini nan 1 an, nan 2 zan, nan 3 zan. Se pa konsa pou fè l. Dezyèmman, w ap wè gen de pozisyon politik nou pran. W ap wè nou pote yon diskou. Fò w toujou ap travay, fò w toujou ap reyini, fò w sou rezo sosyo yo, fò w swiv tout gwo emisyon ki fèt nan peyi an. An, kòmsi mwen se egare m ye, m pral leve pou m pa tande Majik. Men, men. E, tande non, m pa ka leve pou m pa li Le Nouvelliste. M pa ka leve pou m pa gade sa Miami Herald di, sa Washington Post di. Sa vle di, se tout yon seri de travay, epi tou fò w rete an kontak avèk moun. Sa vle di fò w enfòme e fò w rete an kontak tou avèk moun. Ou pa twò kategorik, twò sevè, lè w di si yon òm politik rich, se nan koripsyon li ye. Paske gen de moun ki te kapab pa t ap fè politik avan, a yon sèten moman de la durée, se nan biznis ke l te ye, li fè fòtin li, e a yon sèten moman de la durée nan vi li deside pral fè politik, li vin antre nan politik rich. Se pa fè de li fòseman li te kab nan koripsyon, li te kab fè kòb li nan bon zafè, senatè Jean Charles. Tande byen, m ap rezime l, e m ap repete menm bagay la, e pa menm rezime m ap rezime l, m ap repete menm bagay la. Depi w wè yon òm politik rich, konnen li nan vòlè. Kòman pou yon moun òm politik, ou pral rich? Se sa m ap mande. Pa egzanp, si ou menm ou senatè de la Repiblik, moun konbyen kòb yon senatè touche? Sepandan, moun nan, avan l te vin nan politik, li te ka toujou gen byen l, gen de bagay li te ka toujou genyen, m admèt sa. Men, pandan moun nan vin senatè, oubyen l vin prezidan, oubyen l vin sa n rele depite, oubyen majistra, sa vle di, depi w wè l rich, li kowonpi. Kòman moun, bon, tande, ou majistra, m te majistra 3 fwa. Oke? Dezyèmman, m te senatè. M te nan kabinè yon prezidan. Sa vle di gen de bagay ke m konnen. Si moun nan avan gen de byen l te genyen, ebyen, sa pa di ke paske moun nan gen byen li pa ka vin prezidan, li pa ka vin senatè. E pa sa m di non. Ou ka toujou gen byen, ou ka toujou òm dafè. Men depi w òm dafè an menm tan w nan politik, bagay sa yo pa mache ansanm. Oke? Petèt, gen moun ki ka fache lè nou esplike l konsa, men m ba w garanti, depi w wè moun nan pa te gen anyen kòm byen epi w wè l antre nan politik, epi w wè li miltimilyonè oubyen, m pa bezwen di miltimilyonè, ou wè l gen dè milyon, gon pwoblèm. La, jan w ap di a, yon senatè pa ta dwe gen anpil fòtin nan la, ou mete m nan pwoblèm ankò wi la. Ou sonje sa k rive avèk senatè a Kanada, senatè René Célestin. Oh, non, non, non. Ou pa t panse avè l tou? Non, non, non. M pa vle atake pèsonn moun, men sosyete a, lè m pale, yo dekouvri sa n ap di yo. E sa se yon gwo pwoblèm. Ou wè, m pa vle entèveni. Prefere, apati de emisyon n ap fè la a, nou pote limyè pou gran piblik lan li menm, li konprann byen sa n ap di la yo. E y ap dekouvri kisa k ap fèt. Sepandan, m pa vle tou, an menm tan, pou gon sistèm anndan peyi an, m sonje te gon epòk, epi gen yon gwoup, yon seri de moun yo t ap rele gran manjè. M pa konn si w konprann non. Se laboujwazi tou ki te fè ap manje moun sa yo. Petèt gen nan yo ki te ka pa nan politik. Men, lefètke tou ou klas mwayèn, ou pa nan politik, sa pa di tou ou pa ka gen byen. Paske gen moun klas mwayèn ki ap travay, epi ki ap eseye evolye anndan peyi an sou le plan ekonomik, yo manje yo, yo dyabolize yo, paske sistèm nan pa bezwen konkirans. Konkirans lan, ke m te esplike l chak jou, se sa menm jodi an ki mete pwoblèm sa yo. Kisa k pwoblèm nan jodi an? Se diskou Desalin nan ke l te fè Gonayiv. Ou sonje Gonayiv, premye janvye 1804. Desalin te fè yon diskou, men mwen, moun pa tèlman pale de diskou an, yo plis pale de sa n rele bra tonè ki te liye sa n rele ak endepandans peyi, oubyen ak endepandans lan. Bra tonè ki te liye l. Epi tou yo te fè pwoklamasyon Desalin nan kòm gouvènè avi peyi an. Men se pa nou pa pale de diskou Desalin nan. Se nou menm pitit Desalin ki pran yon ti sekans tou piti, nou pran ti fraz tou piti, nou pran paragraf tou piti pou n detaye l. Poukisa nou fè sa? Pou peyi a konprann nan kisa nou ye. Pou nasyon an konnen nou an danje. Desalin, lè Desalin t ap pale nan diskou l la, lè l t ap fè diskou l la Gonayiv, gen de kesyon l t ap poze. M di yo nan medya, wi, men m ap repete yo la, se yon verite. Lè yo di l koze an la, tout moun ap swiv li, tout moun ap tande l. Desalin te di, nan libète nou pran la a, nou libere tèt nou. Konbyen peyi ki ede nou pran endepandans sa a? Konbyen peyi ki ede nou libere tèt nou? Sa se premyè kesyon an. Dezyèm kesyon an, Desalin di, konbyen peyi ki pral jwi endepandans sa a? Epi, nan twazyèm kesyon an, Desalin di, si n kite yo fè nou tounen esklav nan pwòp peyi sa a ankò, nan pwòp peyi pa nou, eben, èske l p ap dezonè pou nou? Sa vle di, bagay sa vin kwaze avèk diktati mache an, e kounye a, ou wè anpil moun antre nan politik pou yo fè kòb, paske yo pa ka goumen anba sistèm nan. E ou wè popilasyon an tou, ki sa yo fè? Yo kreye mache enfòmèl la. Yo sou twotwa yo, yo toupatou, yo nan tout vil yo, y ap degaje.